Gen dè fwa ou konn wè moun mouri ap pase sou Latibonit la, vople anndan yon gwo bagay ap pase desann. Se dlo sa nou bwè. Se li menm nou bwè. A di mwen n ap viv nan salte, nan fatra. Un fleuve est un grand cours d'eau qui se jette dans la mer. Géographiquement, se definisyon rasyonèl flèv. La, nou nan flèv Lartibonit. Briyèvman, yon ti prezantasyon flèv la. Flèv Lartibonit lan pran nesans li nan pwovens La Vega an Repiblik Dominikèn. Li parkouri 320 kilomèt, li travèse Plato Santral, li travèse depatman Lartibonit lan ki pote non l pou l al tonbe nan Gòlf Lagonav la nan nivo komin Grann Salin. Avèk Ayiti Dekouvèt, nou pral wè kòman plizyè milye moun pataje kotidyen yo avèk flèv sa ki enpòtan pou yo. Objektif nou nan Ayiti Dekouvèt se prezante sosyete n ap viv la yon lòt fason, yon fason ki plis enstriktiv pou jenès peyi a, ki se fòs peyi a, kapab konnen pi plis Ayiti sou yon lòt ang. Ayiti Dekouvèt, nou pral gade richès ki genyen nan flèv Lartibonit la. Jan nou te anonse l la, Ayiti Dekouvèt ap prezante yon vizyon bokou plis reyèl de sosyete nou an. La, nou toujou nan flèv Lartibonit la, nan lokalite Boye. Boye se yon lokalite ki sitiye nan komin Mirebalais. Nou sou riv dwat Lartibonit la. La, nou nan riv dwat Lartibonit la. Jisteman, Ayiti Dekouvèt gen ansanm avèk nou yon kannotye. Kannotye sa a, li rele Frantz. Mesye Frantz, bonjour et bienvenue nan Ayiti Dekouvèt. Bonjour. Mesye Frantz, depi ki lè ke w ap egzèse metye kannotye sou flèv Latibonit lan, sou rivyè Latibonit? Monchè, m gen 27 an ladann. Oh, 27 an? Wi, m gen 27 an ladann. M ladann, m potko menm pran tan pou m te met pantalon. M nan menm a la 39 an. Men sa vle di se yon eritaj ou jwenn de paran w ki te konn fè metye sa? Wi, se papa m ki te konn fè l. Lè papa m te konn fè l, m te konn al jwenn li nan pas, kounye a m vin leve, kounye a m vin aprann pase kannòt, epi kounye a la m vin achte kannòt pa m. Ok. Se sa k fè m ap defann mwen. W ap defann ou. Men se avèk aktivite sa fanmi w viv? Wi, aktivite a. Ok, se sa. Men tande, kounye a la nou nan sezon pluvieuses la. E jan m wè dlo a la fò la, li konn pi gwo, se sa? Wi, li konn pi gwo, paske lè l gwo, li sòti la li nèt nan bra sa ou wè lòt bò nèt la. Ale anba mòn nan. Sa vle di, lè nou atenn pik kote lapli ap tonbe anpil, sa di nou pa ka rete kote nou ye a la. Non, nou p ap kapab. Ok. E menm pase kannòt la p ap ka pase ladan l. Men, tande, m pa wè ke ou gen jilè de sovtaj, bon, ou pale m dlo a konn move anpil, men si w di m ke dlo a konn monte, e dlo a konn vin fò anpil, e ke li pran tout zòn sa la, men m pa wè w gen jilè de sovtaj, m wè se yon baton w genyen, kijan w fè sa menm? A men se Bondye ki montre nou kijan pou nou fè l, paske li fè nou chache yon gòl, nou mete yon bagay nan bouda l pou nou ka defann nou. Men dlo a konn move anpil. Anpil. Lè l move, ou mèt pike sa, ou pa ka jwenn pye. Ok. E lòt ti koze n ap fè, kannòt pa konn koule bò isi a? Non, kannòt poko janm koule bò isi a. Ok. Kannòt poko janm koule. Donk, èske ou poko janm ap janbe moun nan dlo a, epi pou panse ke ou kapab, bon, bagay yo ka pase mal, paske, pa bliye byen, kannòt sa, konbyen moun li pote? Kannòt sa, si w ap met moun la, ou ka met 30. 30 moun? Wi. E si gon bagay pase pandan w pot 30 moun nan? Sa w ap fè? Bon, ok. Pa egzanp, sa egziste nan lavi. Nou pa pwofèt malè. Men si w pote 30 moun nan bak sa, epi Latibonit an demon, epi yon bagay ta pase, kisa w ap fè avèk 30 moun sa yo? Non, selon. Lè dlo a gwo, gen kantite pou mete, lè dlo a plat, sa w jwenn nan w ka mete l. Lè dlo a gwo, ou ka vire a 2 moun, ou ka vire a 3 moun, jiska w vire a 10 moun. Men ou met kantite ou ka pouse sou lestomak ou a. Men depi tan yon ti dlo a plat konsa, sa w jwenn nan ou ka nik mete l ladan l. Èske w pa panse yon lè, si w ta vin kite gòl, ou ta vin pran motè ki pou pwopilse kannòt la? Èske nou pa jwenn moun vin di nou ke pou n ta kite pratik ansyen sa a gòl la, pou n ta gen ti motè dèyè bak la? Bon, nou pa jwenn moun vin a esperyans la pou nou. Si nou te jwenn yon moun vin a esperyans la pou nou, nou ta pran ziye nou, nou t ap mete gòl la la. Men se li menm ki te toujou nan men nou, nou pa gen moun vin a esperyans la pou nou, nou menm n ap degaje nou jan nou konnen. E kòman pas sa rele? Pas Dominis. Pas Dominis. Wi. Donk, dizon, anpil moun frekante pas sa. Wi, anpil moun. Men, pa jou konbyen èdtan ou travay? Bon, tankou si ou vin nan pas la, bò 4 è di maten, arive an 7, 8 è di swa, ou gentan lakay ou. Èske w fyè dèske w kannotye? Bon. Monchè, m pa kannotye men m ka defann ti pèp bò lakay mwen an. Nan keswa moman yo gen pwoblèm. Pa egzanp, si yon moun gen pwoblèm a 1 è di maten, li bezwen travèse rivyè lan. Wi, depi w rele m sou telefòn mwen, w ap jwenn mwen. La m ap defann ou. Yon maladi tou, mwen menm m leve, inè, dezè, twazè di maten, m vini, dlo a te mèt te pase nan mezi bare a, mwen menm m ap leve, epi mwen m ap vin voye maladi a ale pou dlo a mouri. Èske w fè elèv nan sa w ap fè a la? Wi, m fè elèv. Sou yon lòt ang, lavi yon kannotye pa yon vi fasil. Non. Li pa yon vi fasil, men, moman kounye a la, si yon peyi deja nan sistèm li ye la, ou pa ka nèke leve pou kanpe pou ap gade. Ou pa chita yon kote pou di yon moun fè w kado 100 goud li p ap bon. Ou kreye yon mwayen pou defann tèt ou, pou ka bay madanm ou, pitit ou manje. E se konbyen kòb ou pase yon grenn moun? 10 dola. Senpleman. 50 goud ou travèse yon moun rivyè a la. Wi. Èske ou ta swete ke yon jou ke leta akonpaye ou nan sa w ap fè a la? Bon, leta m ta renmen pou leta akonpaye m, men leta gen yon ti pwoblèm, lè l vini, li menm se dezaveni l ap vin mete pito. Se sa k fè nou pito viv a tèt nou pou kont nou. Men la m pa wè manje, m pa wè machann manje kwit, men ki jan w òganize w? Non, a men lè m pati, madanm nan toujou fè yon bagay pot pou nou, nan pas la. Madanm nan toujou di, a frè m pa ka soufri grangou, te m gentan fè yon soup, te m gentan bouyi yon grenn bannann pou t bay Frantz. Men temwayaj yo rapòte, kannotye pa janm gen yon sèl fanm, pase konbyen madanm ou gen konsa? Yon sèl madanm m gen. Yon sèl madanm ou gen. Wi. Yon sèl, m fèk gen yon timoun avè l. Ya. Men m gen 4 pitit. Men dam m gen kounye a se m fèk gen yon timoun avè l la. Èske ou aprann timoun ou yo metye sa tou? Bon, timoun mwen yo poko nan laj pou aprann metye a. Timoun mwen yo poko nan laj pou kèt. Si m ap fè l mwen menm, m pa renmen pou yon pitit mwen fè l, m ta renmen pou yon pitit mwen ta rive pi devan. Ou ta renmen pitit ou depase w? Wi. Paske m pa renmen pitit mwen. Tankou sa, m ap fè pye m gate nan yon dlo, maten apremidi, epi pou m gen pitit mwen, m wè li menm li pral fè anpi pou demen si Dye vle, pou m wè pitit mwen te ka itil mwen. Sa siyifi ke ou pa ta renmen pitit ou vin pran brimad ou pran nan dlo a la. Non, m pa ta renmen. Èske timoun yo ale lekòl? Wi, timoun yo ale lekòl. Li al lekòl. Ebyen, dlo sa a, ki rele rivyè Latibonit lan, se yon dlo ou viv dirèkteman de li menm. Wi. Bon, se dlo a m viv. Paske depi m leve m jwenn Latibonit, Yo di w Latibonit, Latibonit. Paske mwen menm, m ret nan Boukan Kare. Dezyèm seksyon Boukan Kare. Se la m rete mwen menm. Riv goch la, se Boukan Kare. Wi, Boukan Kare. Bò isit se Pon Mirbalè. Wi, sa e Gran Boukan, komin Gran Boukan. Ok. Lòt bò se komin Boukan Kare. Bon, mwen menm, se pa t kannòt la, paske mwen m pa renmen manyen afè yon moun. Paske m tou prè. M se yon nèg malelve anpil wi. Men, a rezon m. Men, pito m vin la, m pa al manyen afè yon moun pou yon moun pa jwenn sou mwen pou yo di monchè, Frantz, poto Frantz te konn manyen afè yon moun. Non. Donk, dènye kesyon n ap poze w antanke kannotye, ou pa la pou tout tan. Ou pa la pou tout tan paske yon lè w ap granmoun. Men dlo sa a, ki se flèv Lartibonit, yo rele rivyè Latibonit lan, konbyen tan w panse ke w ka pase ladan l ankò? Bon, mwen, m pa di m ka fè ennan ladan l, m pa di m ka fè dezan ladan l, m pa di m ka fè twazan ladan l. Men m an espwa yon jou, pou jodi a m ap kite l. Wi, m ap kite l. Paske, jan m wè peyi a ye a, si yon wout m vle fè, m ka deplase, m ale Sendomeng, m ka deplase, m ale Chili, m ka deplase, m ale yon lòt kote. Men mwen, brimad sa a, m ap rive yon lè, m p ap ka kenbe l. Ok. Paske brimad la, li di. E lè w fin travay pou lè w kouche. Men tankou kannòt sa a, se li fèt, lontan se te bwa fouye, men m wè se yon kannòt ki gen, ki fèt ak planch. Planch. E se, kiyès ki ede nou konstwi li oubyen se si w konn konstwi l tou? Non, achte n achte l konsa. Achte n achte l. Ki bò w achte l? Latibonit. E kòman nou fè vin avè li? Sou machin. Nou vin avè l sou machin. Wi. E li koute w konbyen? Li koute m 9000 dola. 9000 dola. E ou pa regrèt ou t achte l? Non, m pa regrèt m achte l. Se sa. Men yon lè, si ou ta gen jilè sovtaj, si ou ta jwenn yon òganizasyon, òganis ki ba w jilè sovtaj, paske moun pa travèse rivyè sa, jan m wè l la la, moun pa fouti travèse l a pye. Non. Men èske yon lè, si ou ta jwenn yon òganizasyon e ofri w jilè sovtaj, ou t ap kontan anpil? Wi, bon. M t ap di l mèsi tou. E kisa pase moun nan se ede l te vle ede m. Sa k fè l te kapab di m ni. Ebyen, Mesye Frantz, mèsi anpil pou ti koze sa ou fè avèk Haïti Découverte la. E nou pwomèt ou ke Haïti Découverte se pa dènyè vizit nou nan rivyè Latibonit. N ap kontinye montre popilasyon an, n ap kontinye montre jenès la richès kache ki genyen nan flèv Lartibonit. Mèsi anpil. Mèsi tou. E a byento. Pale Izmani pou mwen, pale Izmani pou mwen, jan w wè m nan gèlè w ap mare l. Pa mare m, pa mare m, pinga w mare m, e pa w mare tèt yoyo m nan. Sa de. Èske nan lokalite bò lakay ou gen tiyo pou moun, pou moun? Bon, nan bò lokalite bò lakay mwen, pa gen tiyo, pa gen anyen menm. Lòt bò a, pa gen tiyo menm menm. Pa gen tiyo menm. Se nan dlo sous moun yo ap viv. Pa gen tiyo menm menm, pa gen anyen menm menm. Menm menm, blanch. Pa gen tiyo menm. Sa t rele tiyo a nou pa gen nan bò a. E dlo sa nou kondane pou nou bwè l pafwa? Yes, se dlo sa nou kondane pou nou bwè, pou nou benyen ladan l. Nou benyen, nou bwè l. Bagay. Paske lè Latibonit move, li konn vin avèk bèt mouri, etsetera, e sa riske. Ale. Wi, lè Latibonit move, li konn vin avè bèf mouri, cheval mouri, kabrit mouri, kochon mouri, li konn vin avè moun mouri tou. Gen dèfwa ou konn wè moun mouri ap pase sou Latibonit la, vople anndan yon gwo bagay ap pase desann. Se dlo sa nou bwè. Se li menm nou bwè. A di mwen n ap viv nan salte, nan fatra. Rivyè Latibonit pa sèlman gen kannotye sou li, li se yon lye kote anpil moun vin fè lesiv. Bonjou medam, nou sou Haïti Découverte e mwen wè n ap fè yon lesiv, yon trè bèl lesiv la. E chak konbyen fwa n vin fè lesiv nan dlo a? Nou konn vin fè lesiv chak samdi. Jodi a, nou pa gen rad pwòp, nou deside vin fè yon ti lave. Men n ap fè jounen an nan dlo, kote manje nou pote, etsetera. Non, nou pa fè jounen nan dlo a non. A vle di, nou gentan fè manje lakay nou, nou manje. E se yon abitid nou genyen pou nou vin lave nan dlo a? Wi, paske sèl li sèlman nou genyen. Si w swaf la, kòman w ap fè? Si m swaf, m ap bwè l. Paske se yon dlo kouri li ye. Ah, wi. Dlo, sa vle di dlo kouri? Sa vle di li pa kenbe kras. Dlo kouri pa kenbe kras, men temwayaj yo rapòte lè dlo a move, li konn vin avèk bèt mouri, etsetera, de cheval mouri, de bèf mouri nan dlo a. Non, la, li pa move la. Li pa move la. M pa ka soti jis la pou m al jis nan sous la deyò. Sa vle di ou bwè dlo Latibonit lan tou? Wi. Ou pa pè pou pa gen dyare aprè? Non, li pa konn fè m anyen non. Li pa konn fè w anyen. Apa de lesiv la, se ki aktivite ou fè pou ganye vi w bò isi a? Èske w fè jaden? Èske w fè komès? M pa fè komès. M jis, chak vandredi, chak madi, m konn al keyi kalalou pou manman m. Men èske w konn naje? M ka degaje m wi. Lè w di w ka degaje w, pa egzanp, jan l ye a la, ou ka. M ka janbe l. Ou ka janbe l. Se konsa. Tankou tout moun, ou ta swete pou gen yon pasrèl sou dlo a pou moun travèse l sou yon pasrèl? Yon ti pon, pa egzanp. Li pa fasil pou n ta gen. Se nan ki lokalite w rete la ou menm? Nan ki zòn ou rete la? M rete jis la nan dèdou la. Bò papa m, papa m rele Andriyès. Bon, se la m rete. Haïti Découverte remèsye w. M remèsye l tou. M ap obsève w depi maten, m gade m wè w ap fè ale retou. E sa ki pase egzakteman? Jis, ki koz m ap fè ale retou, se paske m gen de twa machandiz m ap transpòte. M ap soti lòt bò rivyè pou m moute sou Dobi, kòmsi m ale sou teras avè yo. Se ki tip de machandiz konsa w ap. An pasan, m achte manyòk, mayi, epi etsetera. Paske fò, si m jwenn ankò, m ap achte. Men m fò plis fokis de mayi, manyòk. E aktivite sa, konbyen tan w gen w ap fè l sou rivyè la? Bon, m ap fè l pandan kèlke tan paske pandan m tèmine etid mwen, jis m ap ekilibre kòb fakilte m, inivèsite m, m jis kòmanse ansanm avè objektif sa. E lòt bò a gen anpil jaden, kòman w fè sa? Jis li chaje, men m chache jwenn, m amelyore m a moun ki gen jaden yo, m pale avè yo, m di yo m ap gen tèl bagay m gen bezwen, yo menm kòm yo kapab ede m. Jis paske se yon sèvis m ap rann yo, m vin achte l nan men yo la depi la. E lè dlo a fò ki. Non, lè dlo a fò, m just, bon m poko janm viv pou lè m ap vin achte pou dlo a gwo non. Men si toutfwa dlo a ta gwo, lè m ap vin achte, m ap di yo fè yon jan fasilite a pou mwen, mete l anlè pou mwen, m pa bezwen travèse. E selon ou menm ki se yon rivren nan zòn nan, si ta gen yon pasrèl fèt sou rivyè la, sa t ap bokou pli fasil pou achte pwodui? Bon, li t ap ankò mye, li t ap ankò pi bon, men kòm dizon ke sa konsènan de pasrèl la, sa se yon bagay ki toujou ap repete, men ki pa janm reyalize vre. Jis pasrèl la la, li t ap enpòtan anpil pou abitan yo, men pral gen yon difikilte e kannotye yo, kòman sa menm, kòman sa ap ye pou yo? Ou konn se pa domèn yo. E kesyon n ap poze w, se ki valè flèv Artibonite lan genyen nan zye w? O, li gen anpil enpòtans wi, paske konsènan de depatman Sant lan avè tout Latibonit an jeneral, m ret kwè flèv la ap fè anpil anpil, paske abitan yo se akoz de flèv la yo wouze, yo fè kòmsi yon sèten de bagay, kòmsi yo reyalize yon ta de choz. Bon, flèv la vrèman enpòtan wi, paske li bay anpil moun, kòmsi li fè gen moun ki gen, kòmsi yon endistri flèv la ye la. Gen pechè, w ap jwenn moun k ap wouze jaden, w ap jwenn moun tou k ap vin defoule, benyen, kwakseswa dot. Mèsi anpil. Wi, ok. Nou gen avèk nou yon mesye. Célestin Louis. Célestin Louis. Wi. E ou se batonyè, men ou sot chante yon chante Bèl chante, wi, ekstraòdinè. E se ki aktivite ou fè nan zòn nan? M aktivite m se kiltivatè, men pwoblèm ki ka gen, pa gen aksè lapli paske yo pa vle kite lapli tonbe nan zòn nan. Tout moun lè y ap vale, yo pa, yo kilti, plante diri, plante mayi, plante bagay, men pwoblèm ki ka gen, sechrès k ap ba nou pwoblèm. Èske ou pa gen jaden nan Baskak? M gen ja, m travay, m gen tè nan Baskak, sa vle di m pa gen jaden ase, paske kijan tout plante mayi a, mayi a pa ka sekle, li di, sa vle di sechrès an kraze yo ane a nèt. Men. Sa vle di menm kote a, yon diri m t ap veye la, pou m simen, Men pwoblèm ki gen, lapli pa ka tonbe sou li. Ou jis ap veye poul. Men si w gen tè nan Basrak, pral gen siklòn la, fò w prese pran kilti yo. Pral gen siklòn la? Wi, nou nan sezon siklòn. Nan sezon siklòn nan, non. Sa vle di, menm kote a, tankou ou gen ti mayi sa, sa vle di ou fè ti bagay sa yo, ou konprann? Sa vle di menm kote a, menm pa tèlman, sa vle di se anfèmen yo anfèmen w. Lè yo anfèmen w ti kal, ti sa k genyen an, ou distribiye l, ou konprann? Men pa egzanp, lè Latibonit fò, mayi sa pa ka la? Non, non, lè Latibonit fò, li pa ka la. Sa vle di la, se sou do yo mete yo, ou konprann? Sa yo pou kounya la yo, mayi sa yo gentan bon tou, yo kase yo. Èske ou menm ou konn naje? Wi, m konn ti bagay nan dlo, gras a Dye. Moun pa konn fin konn naje. W ap tonbe an mezi ou. Men si w bwa bannann, la ti sa la pa ka ban m pwoblèm. Ou konprann? Men pwoblèm m gen, m gen yon pwoblèm yon pye. Fè m, lè pou m pran fòs mwen naje a pye a, m tonbe sou li. Ou konprann? Sa vle di sa ki te ban m, ki ban m pwoblèm aksè a ponyèt mwen, m te pran so a move kote. Apre sa, la m te mèt t ap boure kote ti kay sa ye a. Wi, li te mèt te frape laba kote l ye a, depi m jwenn yon koup yon bwa bannann sa a, m pa byen konn kote m te bezwen a, tèt frèt. Wi, ou te mèt mande m pou pon sonde. M te ka sou li. Èske bò lakay ou gen tiyo? Èske ou bwè dlo sa a? Bon, non, nou pa prese ba dlo sa a. Nou lave ladan l. Wi, lòt bò la pa lwen. Lakay la pa lwen la. Nou pa sèvi avè l. Nou gen lòt tiyo. Nan yon semèn, konbyen fwa ou travèse rivyè a? Rivyè sa a? Non, lè m bezwen. Ou konprann? Si m pa bezwen, m pa janbe l, paske lè w janbe la, e pou kòb w ap janbe l. Ou konprann? La li menm ou pa kannotye a, ou pa gen moun fè w depi ou pa wè yon pitit ou la. Egzanp, ou pa ka ni k ap plede janbe tou. Konsa tou, m gen dwa parèt la, moun nan vle, m ka pran kannòt la, la m janbe l. E si yon lè ta gen yon pasrèl sou dlo a pou moun pa travèse dlo a a pye oubyen nan kannòt lè dlo a fò? Sa t ap fè w anpil plezi? Pou gen kannòt? Non, pasrèl, yon ti pon. Wi, pou, ok. Pas la pèsonèl la vle di kòm yon pon. Wi. O! Se yon bagay n ap goumen tann tan. Depi sou Madan Max Boskè, ni pou Balmèt, ni kote anba isit, yo chèche sa. Enpi, bon, a vle di m toujou wè se lejann li ye. Se lejann, kèlkeswa sa k vini an, m pa kwè, bagay m toujou panse, konprann se lejann. Se yon bagay timoun di m, timoun m leve, bagay sa ap diskite, yo bagay yo ta tèlman byen kontan. E konsa tou, menm kote m sou dwa la, te gen pon la, m te gen dwa, m te gen dwa gen yon 25 atè, pa rapòt 25 atè a, li la, m te ka mouri, m te ka antere ladan l, enpi m te ka kite ladan l pou pitit mwen. E temwayaj yo rapòte, yo di ke Latibonit te gen plis pwason nan tan lontan. Wi, anben, rezon ki sa, twòp pèchè yo grangou. Sa vle di chak jou yo sou dlo a ki koz y ap brase l. Sa vle di plis ke y ap brase l, yo pa jwenn k ap mete. Si w ap rete, ou pa janm jwenn k ap mete. Ti sa k ap rete a, ou plis pase l. Sa vle di l ap depafini. Men kounye a grangou a fè yo pran tout pwason. Grangou a fè tout jounen, yo kounye a tout la yo y ap lapèch ke yo te jwenn ke yo pa t jwenn. Ki koz ke rivyè a vin pa gen pwason. Rivyè a vin pa gen mank pwason. Men lontan, pwa sa, ou te bezwen pwason, ou t ap nik parèt la, ou anba la, pou bat zèb sa, pou ou te pran pwason. Men kounye a pa ka gen. Sa vle di, ou di sa ta yon rafinè, men e pa rafinè. Lontan timoun nan, pwason an pa t gen valè. Kounye a, l gen ase de valè. Kounye a, ti grenn pwason an, kounye a, li vo mye yon makaran. Wi. Ebyen, Ayiti Dekouvèt remèsye w e bòn jounen. Bon. Jan ou sot konstate l avèk Ayiti Dekouvèt la, flèv Latibonit lan, rivyè Latibonit lan, li pataje kotidyen dè milye de rivren. Yon rivyè ki genyen anpil enpòtans. Gen de lokalite ki pataje rivyè sa ki izole e pi gwo rèv rivren yo, tankou moun Boye, se pou Leta santral peyi a ta konstwi yon pasrèl, sa ki ap vin rann lavi yo pi fasil nan lokalite yo. Mwen menm, mwen se Ernst Cadichon, mwen fè pati de ekip Haïti Découverte la. Mwen ankouraje tout moun abòne nou sou chanèl la, sou Facebook Haïti Découverte ak sou YouTube. Haïti Découverte, jan nou di l la, se yon vizyon bokou pli klè de yon lòt reyalite peyi Dayiti nan fason n prezante l ak fason n ap enstwi jenès la. Au revoir et à tantôt.